Yo, men m ap di mesye kon yo. Yon dlo m bezwen bwè la, men pa gen kòb nan men la, men. Wi, men m gen lajan. Ay, timoun pa konn manke lajan. Ou gen kòb? Wi. Ou gen djòlè, kote w jwenn kòb sa a? Ou pa gen kòb pou manje. Sou e fanmi m ki voye l. Kounye a, anba mizè, wi, m al pran l kote. Ban m wè si w gen vre, ban m wè. Ou wè 10 goud ameriken. Misye di la, m pa konprann. Wè, men, wè, sa e pou m fè 2 jounen avè li. Sa pa bon non, nèg. Kote w jwenn papye sa a? Sa e ameriken, men. E pa isit nan men yo la non, men. Yo, se lapolis ba ou, nèg. Ya, y ap arete w mete w anba kòd, wi, nèg. On moso papye k nan men w la, wi, nèg. Oh, men. On moso papye k nan men w la, nèg. Ou genlè ou panse w ka pran mamay, men. Kòman sa? Ou pap ka pran mamay. Ou pa konn wè, ou pa konn wè. Pa voye lè w fèt. Sa pa bon, nèg, sa. Yo, ban m jete l pou ou, tande. Ou pa konn wè moso liv. Ban m jete l pito. Ou pa konn wè moso liv Ti Malis, Tonton Bouki, yo. Wi, m konn wè yo. E pa yo menm. Ou pa wè, ban m moutre w. Ou wè vizaj Ti Malis avèk Bouki la. Ou wè la. Li pa bon, nèg. Sa e nèg. Mesye. Avan yo fèt la, wi menm. Yo, li pa bon frè. Ah, ben mwen pran. Ok, al jete, ou mèt al jete. Ok. Ah, mesye, oh, oh, se pa tek nan moun, kot, ah, Epi m ap soufri grangou. Ou fè bèy pou lapolis ba w kou la, wi, nèg. Ok, ou mèt ale. M a jete pou ou, tande, nèg. Mesye. Bon, m ap rele lapolis pou ou, tande. Ou mèt al avè l, m pa bezwen w ankò. Oh oh. Hehe. Mesye a, m pa menm rekonèt mesye a menm. Li gentan foure zig li nan bagay mwen. Hehe. Mesye sa soumoun anpil, ban m al rele lapolis. Wi lapolis, on vòlè wi. Bonswa, eskize m wi si m pa di w bonswa lapolis. Wi on vòlè wi k vin tchouke m e kote m ye a la. Li wè m gen 10 goud ameriken, l pran tout 10 goud mwen yo. Li panse e lajan li, e lajan peyi nou, l ap vin ban m manti. Yo, sòti la menn, sòti la menn, sòti la menn. Apa w gen rele lapolis menn. Ou genlè wè se e vre, ban m lajan m tande zanmi. Yo, m ap ba w kòb ou tande frè m. Misye gentan rele lapolis menn. Ban m lajan m, ban m lajan m. Pou sa w gentan rele lapolis la menn?